Hi everybody, it's Laurent, your English teacher. Salut tout moun, se Laurent, pwofesè anglè ou. And today's video, I am going to teach you the simple present tense in English. Nan videyo jodi an, mwen pral aprann nou tan prezan an anglè. So, what I want you to do, I want you to listen carefully and you don't have to repeat. Sa ke m vle w fè, m vle w tande m avèk anpil atansyon, men sèt fwa si ou p ap bezwen repete. Are you ready? Just follow, jis swiv. What are verb tenses? What are verb tenses? Kisa tan vèb yo ye? Verb tenses show the time that an action takes place. Tan vèb yo di nou kilè yon aksyon fèt. An action can take place in the past, present, future. Yon aksyon kapab fèt nan pase, nan prezan, nan fiti. So now, guys, let's focus on the simple present tense. Ann fokis, ann konsantre nou sou prezan senp. So, we're gonna talk about how can we use it and how can we form it. N ap pale de kòman n kapab itilize l e kòman n kapab fòme l. So, let's talk first about the using. Ann pale dabò de anplwa. How can we use the simple present tense? The first question that we're gonna answer. Premye kesyon n ap reponn se kòman n kapab fòme tan prezan. Kòman n kapab itilize tan prezan. We use the simple present tense for repeated actions. Nou itilize tan prezan pou n pale de aksyon k ap repete, aksyon k ap fèt, ki toujou ap fèt. For example, I eat breakfast every morning. I eat breakfast every morning. Mwen dejene, sa vle di mwen pran dejene chak maten. I listen to music every night. I listen to music every night. Mwen tande mizik chak swa. So guys, we also use the simple present tense for something that is always true. Nou itilize tan prezan tou pou n pale de bagay ki toujou vrè. For example, the sky is blue. Syèl la ble. So we can take another example. The earth turns around the sun. Tè a ap tounen otou de solèy la. These examples are true. Egzanp sa yo yo vrè. So we use the simple present tense for that. Nou itilize tan prezan pou sa. So now, let's see the simple present tense forms. Ann al gade kounye a fòm tan prezan. The simple present tense has two forms. Tan prezan genyen de fòm. We have the base verb and the verb plus s or es. Nou genyen baz vèb la, epi nou genyen vèb la plis s oubyen es. So, kisa baz vèb la ye? What the base verb is? The base verb is the infinitive without to. Baz vèb la se vèb la san to, oubyen se enfinitif lan san to. For example, to go. Nan vèb to go, go is the base verb. Go se li menm ki baz vèb la. Apre sa tou, n ap bezwen vèb la plis s oubyen es. But these two forms depend on the subject. De fòm sa yo, yo depann de sijè a. So, in English, guys, the subject can be pronouns and the subject can be nouns. An anglè, sijè a kapab pwonon, konsa tou sijè a kapab yon non. Ann al gade pwonon yo an anglè. Let's see the pronouns in English. Pwonon sijè yo an anglè se I, you, he, she, it, we, they. Pwonon yo se mwen, ou, li pou gason, li pou fi, li pou zannimo, nou, yo. And the nouns can be people, places, things. Non yo kapab moun, yo kapab zòn oubyen andwa, yo kapab bagay, choz. Ok? So guys, we use the base verb when the subject is I, you, we, they. Nou itilize baz vèb la ki se enfinitif san to, se lè sijè a se mwen, ou, nou, yo. Depi sijè a se mwen, ou, nou, yo, nou itilize baz vèb la ki se enfinitif la san to. For example, I always drink coffee. I always drink coffee. Mwen toujou bwè kafe. We sometimes eat pizza. We sometimes eat pizza. Nou manje pizza pafwa. Oubyen nou pafwa manje pizza. We use verb plus s or es when the subject is he, she, it. Nou itilize vèb plis s oswa es lè sijè a se li pou gason, li nou itilize pou fi, li nou itilize pou zannimo. For example, he plays the piano. Jan w ap gade nou mete s nan play. Li plays the piano. Li jwe piano. Another example, she goes to school. Li ale lekòl. Se pou fi. Manzè ale lekòl. Aprè nou mete es nan go. Ok, she goes to school. Paske sijè a se he, she, it. And the last example is, it sleeps on the floor. It sleeps on the floor. Li dòmi atè a. An palan de yon bèt, yon zannimo, yon bagay, yon choz. Nou mete s. So guys, we use the base verb now when the subject is plural. Nou itilize baz vèb la ki se enfinitif san to lè sijè a pliryèl. For example, my parents drink coffee. My parents drink coffee. Paran m yo bwè kafe. And as I said before, the subject can be nouns and it can be pronouns. Jan m te di avan an, sijè a kapab yon pwonon e l kapab yon non. Parents is noun. Paran, sa se yon non. So, we use the verb plus s or es when the subject is singular. Nou itilize vèb plis s oubyen es lè sijè a sengilye. Sa vle di lè n gen yon sèl sijè. For example, the dog sleeps on the floor. The dog sleeps on the floor. Chen an dòmi atè a. Paske sijè a se yon sèl, nou itilize s. Vèb plis s, ok? And we also use verb plus s when the subject is a non-count noun. We also use verb plus s when the subject is non-count noun. Nou itilize vèb plis s tou lè sijè a se yon non ke nou pa ka konte, yon bagay ke nou pa ka konte. Let's take this example. Ann al pran egzanp sa ansanm. My hair grows quickly. My hair grows quickly. Cheve m grandi rapid. Ok? Oubyen cheve m grandi vit. My hair grows quickly. You cannot count hair. Ou pa ka konte hair. That's the reason why we just use verb plus s. Se rezon sa ki fè ke nou itilize vèb plis s. So we could take lots of examples. Nou te kapab pran lòt egzanp, ok? Now guys, it's time for practice. Kounye a se lè pou nou al pratike. So I want you to say or write. Mwen vle w di oubyen ekri. So we have some examples. Look at the picture and say or write a simple present tense sentence. Look at the picture and say or write a simple present tense sentence. Gade imaj la epi di oswa ekri yon fraz nan tan prezan. Let's take an example. Ann pran yon egzanp. She, epi nou gen yon ti espas, juice every morning. Nou gen vèb drink ki se bwè antre parantèz. Kisa ki t ap repons lan? N ap met repons lan pou nou anba. She drinks juice every morning. Li bwè ji chak maten. She drinks juice every morning. Li bwè ji chak maten. So now I want you to try. Kounye a mwen vle w eseye. Ok? So I'm gonna give you some pictures and you're going to complete them with the verb into parentheses. Mwen ba w kèk imaj, kèk egzèsis, kote ke w ap gade sijè a, epi w ap mete vèb antre parantèz la nan tan kòrèk la. Ou jis genyen 10 segond pou fè sa. Nou genyen premye fraz la ki se, She always, and we have a space, nou genyen yon ti espas, breakfast, epi nou genyen eat antre parantèz. Ok? You have 10 seconds. Ou gen 10 segond. Ok guys, good job. She always eats breakfast. Li toujou manje déjeuner. Good job. And the second picture, you look at the picture, and the verb is go. They to school on bus. You complete. W ap konplete. You have 10 seconds for that. Ou gen 10 segonn pou sa. Perfect. They go to school on bus. Yo ale lekòl nan bis. And the last is the student space a book. Read. You complete. 10 seconds. Ou gen 10 segonn. Ok, you're right. Good job. The student reads a book. Elèv la li yon liv. Ok guys, thanks for watching. If you see the video was interesting, si w wè videyo a te enteresan, you like it. And if you new, you subscribe. And you share it to other people. Si w nouvo, w ap pataje l avèk lòt moun, epi w ap abòne. Goodbye guys, see you for the next video. Orevwa, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye bye.